Wè fanm an jeneral s on pwoblèm. Lòt ti pitit lan, m kanpe l sou wout li, m ap pale ansanm avè l. M ap fè ti koze, m ap fè ti devosyon m, ti bagay jènjan. M di l konsa, kisa l fè pou l viv? N ap pale, fè konesans. M di l kisa l fè pou l viv? Kareman, mawo zòn nan gade m, li di m konsa, o l respire. Li respire pou l viv. Epi l griyen dan l sou mwen. Epi li pa wont, li mande m kisa m fè pou m viv. M di l m respire, m manje, m bwè, m dòmi. M leve ankò, m repete menm bagay la, li fache. Bon, poukisa w fache? A vle di ou menm ou respire, mwen menm kisa m fè pou m viv mwen menm? Vole m vole? Non, e pou w di m. Ou di m ou respire pou w viv. Kounye a w mande m, e mwen menm kisa m fè pou m viv? Kisa w te vle m fè pou m viv, hein? Si pa respire pou m respire tou. Mwen m manje, m bwè, m dòmi, m leve, m repete menm bagay la ankò. Prèske menm jan ansanm avè w. Nou gon bagay an komen wi cheri.